Association des motocyclistes pour le bien-être de la communauté, Annou Viv, avèk Sendika Nasyonal yo, ap konstate depi plizyè lane, peyi Dayiti ap travèse yon kriz san parèy kote tout sektè ajenou, espesyalman sektè taksi moto a, ki li menm ki genyen gwo malè pandye sou tèt li akoz pwoblèm ensekirite jeneralize a, ki lakoz chofè moto yo menm aksè yo limite nan yon seri kote. Nou pa ka fonksyone paske peyi a li menm li fin kraze. Chofè moto yo ap sibi yon pakèt enjistis nan lari a. N ap sibi enjistis bò kote lapolis e n ap sibi enjistis bò kote mesye a zam yo. Donk, nan sans sa a, jodi a, nou menm chofè moto yo, nou vin leve vwa nou pou n vin di ke sa li dwe sispann. Peyi a dwe rale yon souf pou nou menm ki anndan sektè lan, pou n kapab jwenn mwayen pou n fonksyone, pou pitit nou kapab ale lekòl, pou nou kapab ale nan kèlkeswa andwa li nan peyi a san ke nou pa genyen kè sote, san ke nou pa bezwen pè pou tèl oubyen tèl gwoup moun ta kapab viktim nou pou kèlkeswa rezon ke l ta kapab ye a. Paske nou menm chofè moto yo, nou se de sitwayen ki ap ofri sèvis nou bay sosyete a. Se vre nou rekonèt gen anpil deriv anndan sektè lan, men nou menm ki se chofè ki regwoupe nou an asosyasyon, n ap travay pou nou kapab fè diferans lan anndan sektè lan. N ap travay pou nou kapab pote revandikasyon chofè moto yo pi lwen yon fason pou nou kapab gen yon chanjman. Nan sans sa, nou mande avèk otorite etabli yo, sitou gwoup moun ki pral pran tèt peyi a la. Nou konnen gen yon CP ki deja enstale, byen ke nou poko wè kisa y ap fè. Nou konnen pi devan pral gen yon gouvèneman ki pral fòme. Nan sans sa, nou mande moun sa yo pou yo pran an kont revandikasyon chofè moto yo. Piske nou menm chofè moto yo, nou viktim anpil de sa k ap pase nan peyi a. Paske chak fwa peyi bloke, ou gon pwoblèm gaz. Ou gon pwoblèm gaz ki te deja monte, ke gouvènman ki sot pase a monte. E ke lè gen pwoblèm gaz la, pri a monte 17 kote atè a, ke nou menm, ke nou pa ka kouri pou li, nou oblije aksepte l nenpòt jan l ye. Donk, nan sans sa a, nou mande moun sa yo ki pral gen pou pran rèn peyi a, pou kapab panse sou kesyon gaz lan. Nou gen yon kesyon asirans ke gouvènman ki sot pase a te monte sou do nou pou yo kapab fè kòb, pou yo mete nan pòch yo, pou yo kapab jere klan politik yo. Nou mande nouvo gouvèneman ki pral monte a pou panse sou sa. Sinon, nou menm chofè moto yo, n ap oblije kanpe an opozisyon, n ap oblije foule beton an pou nou kapab revandike sa ki revyen nou de dwa. Paske nou menm, n ap peye asirans, n ap peye vinyèt, n ap peye lisans, alòske pa gen okenn sèvis ki retounen vin jwenn nou. Lè n frape yon moun, se nou menm chofè moto yo ki pran responsabilite n pou n depanse pou moun nan. Lè n frape yon machin, lapolis sezi moto nou, lapolis sezi kle moto nou pou nou kapab al ranje machin nan bay mèt li. Alòske nou peye OAVCT, OAVCT pa fè ka de nou. Nou tande n ap peye asirans, nou pa konn pou kisa. Donk, nan sans sa a, nou mande avèk moun ki di yo se chèf nan peyi sa a, paske n pa wè chèf yo. Depi byen lontan n pa wè chèf ki gen nan peyi a. Men kòm se yo menm ki di yo se chèf, ebyen, nou mande pou ke yo pran responsabilite yo pou kapab pote yon ale mye anndan sosyete ayisyèn nan, paske nou menm chofè moto yo, nou pa kapab ankò. Nou bezwen pou pitit nou ale lekòl, nou bezwen pou peyi a sekirize, nou bezwen pou genyen lapè. Fòk tout moun ki konsène nan kriz sa ke peyi a li ap travèse dènye tan sa yo, yo jwenn yon antant. Yo jwenn yon antant pou kapab retire Ayiti nan sa l ye a. Nou menm, nan Association des chauffeurs moto pour le bien-être de la communauté, AMOBIC, ansanm avèk chofè moto 3 wou yo, nou mande fòk genyen yon bagay ki fèt pou peyi a li menm, li sòti nan sa l ye a, pou tout moun kapab sikile libreman, pou nou kapab vake a okipasyon nou, yon fason pou nou kapab jwenn mwayen ekonomik pou nou kapab jere fanmi nou, madanm nou, pitit nou. Mèsi. Jan kòlèg la te pale a, nou menm anndan sektè moto an, nou santi nou sibi anpil, nou sibi anpil, paske depi yo wè moto, se kòmsi m ta di w yo konnen sa se dènye etap la, oubyen se gang. Men jodi a nou vini pou nou di non, pou nou di nou menm ki reprezante moto an, moto a gen tout sòt de moun ladan l, moto a gen tout sòt de moun ladan l, e antre chofè moto yo ankò, nou plis anndan sen popilasyon an. Paske nou gran nèg yo gen gwo machin yo, yo pa konn kisa popilasyon an ap travèse. Men nou menm antanke chofè moto, nou pote tout sòt de moun yo, nou pote ti machann yo, nou pote tout kalite de moun nan sosyete a, e nou menm ki konnen kisa popilasyon an ap travèse. Gen yon travay k ap fèt sou chofè moto yo. Jan kòlèg la sot di a, premyeman, enstitisyon lapolis la. Dèfwa, enstitisyon lapolis la gen dwa ap chèche yon moun. Sa m poko menm rive sou sektè moto 3 wou m lan. Men 2 wou an mwen plis sibi pase m dèfwa. Yo gen dwa ap chèche yon moun, yo jwenn li dèyè yon moto. Men sa ka rive moto a li menm li pa konn anyen de moun nan. Yo premye sa yo fè, yo detwi vi chofè moto a san yo pa al mennen okenn esplikasyon pou yo konnen èske chofè moto sa koupab, èske l pa koupab. Sa n ap di, anvan yo detwi lavi chofè moto a, yo dwe al chèche enfòmasyon de chofè moto a avan pou yo detwi l. Paske dèfwa, chofè a konn pran pasaje ki dèyè l la, li pa konn anyen de li menm. Li pa konn anyen de li menm. Ann apre sa, nou ap sibi de anpil zak ansanm avèk nan komin yo, kòman n ap sibi yo. Nou anndan sektè moto 3 wou an, nou konnen nou pa te la trè lontan. Nou pa te la trè lontan, men nou apèn ap parèt. Nou difisil pou nou jwenn estasyon. Lapolis pa ka enpeche nou pran moun yo. E popilasyon ayisyen an bezwen ti moto an. Poukisa yo bezwen ti moto an? Swa kamyonèt lan lè l ap chaje, li pran yon kantite de tan pou l kapab fin chaje, swa manke 2 moun li pa prale. Men ti moto an ki pote 4 moun oubyen 5 moun nan, depi jwenn 3 moun li prale. E gen de moun ki poko vle ban nou estasyon. Pou nou di, nou pa fè anyen ilegalman. Nou fè tout bagay nou jan lalwa mande nou. Nou fè tout pwosesis leta mande nou, rejwenn afè sosyal, afè sosyal ban nou otorizasyon. Tout kote gen sikri, nou kapab etabli yon estasyon ladan l pou moto 3 wou an.